Bonjou tout moun, nou retounen pou n kab kontinye avèk Tableau. E jodi a nou vin montre w yon bagay ki trè enpòtan pou anpil moun, ki se kòman konvèti yon tablo an tèks. Si w poko abòne, fè sa kounye a e aktive notifikasyon pou pa rate lòt videyo k ap gen pou kab vini yo. Nou te aprann kòman nou kab konvèti yon tèks an tablo, men nou, menm jan nou ka konvèti yon tèks an tablo, nou ka fè envès la tou. Sa vle di nou kab konvèti yon tablo an tèks. E gen plizyè rezon ki ka pouse w fè sa. Men prensipal rezon ki ka pouse w konvèti yon tablo an tèks se pou sa ki rele aksesibilite. Se ke pou gen plis aksè a done yo. Sa ka rive ou te jis konvèti l an tablo pou kapab pi fasil pou kapab jere done yo, mete yo nan pozisyon ke ou ta vle a, etsetera. Men an reyalite, ou bezwen yo sou fòma tèks. Paske nòmalman tablo a pran plis espas ke tèks la. Gen yon fòma ki rele CSV, CSV, ke nou te pale w nan ekstansyon, nan yon videyo ke nou te fè sou ekstansyon, lè nou pale de diferans ki gen ant fichye e dosye. Li vle di comma separated value. Se comma separated value, ki vle di valè ki separe avèk virgil. E si nou vle fè w konprann sa ki plis CSV a, se lè ou konn ranpli yon fòm Google. Pa egzanp, ou gen yon bagay w ap enskri ladan l, moun nan voye yon fòm Google pou w kapab ranpli l. Imajine ke gen 500 moun k ap ranpli fòm sa. Donk, tout done sa yo, le pli souvan, yo ekri an fòma yon tablo nan Excel, yon Google Sheet, pou m kapab pi egzak. Lè ou resevwa Google, done sa yo nan Google Sheet, ou kapab jere yo plizyè fason. Se swa ke ou telechaje yo an fòma CSV, lè ou pral itilize yon baz de done, swa ou pral itilize yon langaj de pwogramasyon, ou kapab jwe avèk done sa yo, swa analize yo, nenpòt lòt bagay ou te ka anvi fè avè l. Men tou, ou ka anvi pran done sa a pou kapab rann li pi fasil pou w enprime, se yon fason pou pa gate twòp fèy. Pa egzanp, gade tout espas ki genyen avèk done sa yo, mwen kapab redwi yo lè w konvèti yo ansanm avèk tèks. E si m gen done sa yo an tèks, li pi fasil pou mwen pou m jere, pa an fonksyon de mete agoch, mete adwat, fè sa kòmanse avan, men se pito e ou rann ou pi aksesib a done a, ou rann li pi fasil pou li, pi fasil pou entèprete, si m vle di l pi egzak. E konvèti yon tablo an tèks pi fasil ke konvèti yon tèks an tablo. Ann eseye wè sa pi fasil. Ok, pou w kapab konvèti yon tablo an tèks, ou klike nan onglè ki rele dispozisyon, nan gwoup ki rele done a, epi ou di convertir en texte. Baw! Otomatikman, li di w, li ba w opsyon sa yo, kisa w vle fè? M te di nou gen yon fòma ki rele CSV, se Comma Separated Values, ki se done ki separe avèk vigil. Se sa k fè la, li otomatik, li di w konsa virgule tou. Ou ka chwazi pou kapab konvèti tèks sa a plizyè fason. Men n ap eseye ansanm avèk tabilasyon an an dènye. Men premyè fason n ap fè, n ap eseye fè l avèk vigil pou kapab wè kòman l redwi kantite espas done sa yo pran. Lè m klike sou OK, nou wè done sa a reprezante yon ti pati nan tout sa ke m te gen yo. Otomatikman, ou wè se Pòtwès, Pòtoprens, kategori A, epi kòd postal la, nonb, kantite popilasyon an. Pi fasil. E m pral eseye anile sa pou m kapab refè l ankò. Sèt fwa si, m ap chwazi yon lòt opsyon. M ap prale nan dispozisyon. M klike nan convertir en texte. M chwazi kounye a la yon lòt bagay. M ka chwazi yon asterisk. Konsa. E m fè OK. L ap ban m menm bagay la tou. E kòm sa pa defo, m ale nan convertir en texte ankò. M chwazi tabilasyon. Tabilasyon fèt konsa. Ok, li toujou fè l tablo a reparèt menm jan ke l te ye a. E pa pran m pou moun ki kontradiktwa, paske ke m te di w avan ke li pi fasil pou jere done nan tablo ke nan tèks. Men, an reyalite, sa k genyen se an fonksyon de sitiyasyon w. Kisa ki, kisa w vle fè nan moman an? Kisa, ki resous ou genyen? Èske ou gen resous kantite fèy pou kapab enprime done pou 5000 moun nan yon tablo? Èske l pa pi fasil pou ou kapab enprime done sa yo sou yon fèy ki, paske ou pral vin redwi lè w konvèti yo, ou konvèti yo ansanm avèk vigil. Donk, de tout fason, li enpòtan pou konnen tout ti opsyon ki genyen an fonksyon de sitiyasyon ou pral bezwen l lan. Se sa k fè aprantisaj pa janm twòp, se toujou aprann pou adapte w lè sitiyasyon an rive pou pa nan twòp pwoblèm. Si ou gen yon gwoup de done ou wè se tablo k ap pi bon pou ou, li te an tèks, konvèti l an tablo. Men si ou te gen yon tablo tou ou wè se tèks k ap pi bon pou ou pou sitiyasyon ki prezante devan w lan, itilize tèks ou. Mèsi paske ou pran ti tan pou kapab gade n. E sonje pataje videyo avèk yon zanmi w. Bay nou yon like. Epi abòne. Bye bye.